Alò, jan n ap gade la la, sa e tounaj L'Imprévu. Sa e tounaj Will Production, L'Imprévu. Wè moun ki nan tounaj la. Nou vin pran sèn anndan la. Wè moun ki nan tounaj. Aktyèlman la, y ap pran yon sèn, e sa k fè n pa ka pale. Men kaka, nan sinema w ye la? Plek, plek. Alèz. Nou gen mesye sa. Wi. Nou gen mesye sa avè nou la, gran jan. Alèz. Joy nan kay la. Nou gen kameramann Joy la. E se le pastè. Le pastè. Monchè lanmèd, nou nan peyi w ap pale tenten. Gad on tenten. Nou vin peyi w w ap touche. Sa w vle menm san? Ou pa ka al bwè san papa w? Monchè lanmèd, ou pa bezwen lajan, w ap pase nan betiz. Monchè, monchè, sa e kè w. Nou pa pè w. Ou pa ka fè nou anyen tou. Monchè men li. Gade ti mò vivan li. Yo la deja. Ki zonbi yo la? Ou gentan touye yo? Yeah, yeah, plek, plek, se konsa nou fè l nan L'Imprévu, Will Production. Sa e alèz. Poze, poze, plek, plek. E jiskatè. Pa gen pwoblèm. Manifestasyon li ye. Gade moun. Atis Sweety ap pase la plek plek. Atis Sweety, jan m wè w la Spider-Man ou ye kounya? Nou konnen. Paske m wè w gen. Nou fè ti dil nou nan L'Imprévu. Ah, ok, ok. E brasè nou ye nan L'Imprévu. Alèz, alèz. Kòman w ap jere bèf yo menm? Ou gen nan bay gwo fanfan bèf yo? M rete yon bèf pou m bay mo. Ey, m pap ba w manti, si w pa bay gwo bouwo a bèf yo, l ap manje w, papa. Misye, jan m wè a m gen la ap mouri paske. Ah, ok. Paske m fenk talè m sot nan bèf papa m sot dèyè bèf papa m. Ok, ok, ok. M te kontan fè ti pale sa ansanm avè w. M pral pase a yon lòt moun. Ok, ok, ok. Alò, si n ap gade la, nou ka wè 3 moun kanpe. E donk, yon pastè, yon raketè, yon bandi. Donk, m ap pran bandi a avan. E wi, bandi Keke. Jiska prezan, kòman w santi w ap bagay yo ap dewoule pou ou nan L'Imprévu an? E bon, jiska prezan m ta di w, byen mache, tout bagay ap byen mache, ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Konbyen moun ou gentan touye nan L'Imprévu an deja? Monchè, m poko touye moun non, men gen anpil moun ki pran siyad. Anpil moun ki pran kou, ou konprann sa m di w, yo pa mouri. Ok, ok, se sa, ok. Ebyen ok, san pèdi tan, n ap pran yon lòt. E kounye a n ap pale ansanm avèk raketè a. Raketè, kòman w ap jere bagay yo nan Lenprevi? Yo, se jan nou wè l la, e Alex, raketè a, nèg vòlè bèf la, ok. Blaw. Ok, rapidman n ap pase ansanm avèk pastè. Pastè, kòman w ap jere bagay yo menm nan Lenprevi? Paske m wè w ap bay levanjil, w ap fè moun konvèti. Kòman w santi vibe sa a menm pou ou? M santi tout bagay ap mache trè byen. Kòm tout moun deja konnen l, se frè Fegens pastè a. Ok, ok. Men tout bagay ap mache trè byen, travay la se sa l ye, se al pran moun nan tenèb pou vin fè vini nan limyè. Ok, se sa fè m plezi. Ebyen pastè, kenbe la. Rapidman n ap pase pou n al pran yon lòt aktè pou n al fè ti entèvyou avè l, paske ou konnen nan Lenprevi e nan Will Production nou tout se son dè pwofesyonèl. Alò, e si n ap gade la, rapidman, nou pral rive sou 2 nèg. E mesye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Poze, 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 poze. E jan n ap gade a la, m wè nou poste la, mesye, nou byen rilaks, nou tèt frèt. E m santi m kontan menn mesye, paske m rasanble ansanm avèk nou konsa. Donk, e m panse nou de an la, ou menm ou te al pran pwen pou te jere medam yo bay sa yo. Kòman sa te ye pou ou? Kòman eksperyans lan te ye pou ou? Pou m ba yo deja. Èske tout bagay te anfòm, tout bagay te byen pase? Tout bagay pa t ok. Ou konnen, yon pwen l te ye, sa vle di gen moun ki pa p jwenn tou. Ok, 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 ok. Ebyen, rapidman, m ap pase pou m pran lòt frè a. Wi, mon frè, kòman eksperyans lan ye pou ou nan Lenprevi? Kòman w santi w menm? Bon, m p ap kache di w baz, nan Lenprevi, men sa se yon lòt bagay, yon lòt vibe, yon lòt gou. Ok, ok, ok. Men, paske anpil moun wè Clessy J, ou konprann sa m di w la? Alèz. Men èske, one love, one love, one love, frè, frè pa m. Anfòm, anfòm. E rapidman, m ap pase pou m al pran yon lòt aktè, paske se sa l ye, misyon nou, se pou n fè tout, pou n fè nou wè tout aktè, aktris k ap evolye nan sektè atistik lan. E alò, si n ap gade la, nou ka wè y ap pran yon sèn la, se sa k fè nou silans, nou pa twò pale fò. Donk, e nou menm se pou nou n ap travay. Nou stil la, n ap travay san pran souf. Si w ka wè la, 7 jou su 7, n ap byen pase. M swete nou enjoy sa k ap fèt la. M swete nou toujou ban nou like, ban nou love yo sou chanèl nou yo. Fòk tout bagay byen pase. Si n ap gade la, nou ka wè yon gran savann. Se la n pran sèn bay manifestasyon, la n pran sèn sakrifis yo.